Thierry Varaison, ki se youn nan pi gwo sòlda ke Jovenel Moïse fè konfyans. Zanmi pèsonèl Madanm Martine Moïse. Zanmi pèsonèl Jovenel Moïse. Vladimir Paraison se sèl nèg Jovenel Moïse menm si l te Jeremi, Paraison Wanament, Jovenel Moïse rele l, m p ap ba w manti menm si se bato, menm si se an batè l pase, fò l rive kote prezidan Jovenel Moïse. Kòrèk. E se jou la, du 6 au 7 juillet, madam, mesye, ebyen Vladimir Paraison nan, pa menm 7 jiyè non, nan 6 jiyè, madam, mesye, Vladimir Paraison nan tèt yon inite task force la, l ap goumen avèk Vitelhomme, nan kraze kay avèk Vitelhomme jiska 11 è di swa. Se 11 è di swa. Alò, le DG, le DG, direktè jeneral lapolis la, Léon Charles, ba l responsabilite. Se okipasyon li ba li. Li ba l okipasyon. Li ba l okipasyon. Li ba l okipasyon, mon frè. A wi. Men okipasyon nan mouda w. A wi. Men okipasyon. E jiska 1 è di maten. Jiska 1 è di maten. M t ap goumen a nèg yo. L ap goumen a nèg yo. E lè sa a, y ap touye prezidan an. Non, sa m di w, se jiska prezan. Se jis vè 11 è, 11 è minwi, madam, mesye. Jis vè 11 è minwi. E ke mesaj pase, prezidan ap rele Léon Charles. L ap rele Paraison tou. Li pa ka jwenn Paraison. L ap rele Paraison. Non. Tande. Blòk minwi edmi, 1 è, yo kòmanse operasyon pou touye prezidan. Men se sa m di w. Pou touye prezidan. M ap pale w vè 11 è. A wi. M ap pale w vè 11 è. Se vè 11 è kounye a prezidan ap rele Léon Charles, ap rele Paraison. Ok. Epi, se lè sa a, Pè Matin Latout, Paraison ap kite Tòsèl pou monte donk Pèleren 5. Non, vè 1 è. On pale vè 1 è. Vè 1 è, wi. Yo touye prezidan an. Wi, di maten. Prezidan a 1 è, yo touye prezidan an. Wi, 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 wi. Wi. Prezidan an mouri, Paraison poko konnen. Paraison poko konnen. Ekoute, ekoute. Operasyon pou touye prezidan an, li pa kòmanse a 11 è. Li kòmanse egzakteman a minwi edmi. A minwi edmi, trè byen. A minwi edmi. Ok. E operasyon Tòsèl la, Ok, li pa fini non. Non, li pa fini. Se kite nèg yo kite Tòsèl. Se kite yo kite Tòsèl, wi. Ok, kite Vladimir Paraison kite Tòsèl pou l ale Pèleren 5, wi. E kibò? E lè misye rive, lè Vladimir Paraison rive Petyonvil bò komisarya a. Yo brake sou li. Yo brake sou misye. Yo di misye li pa ka monte. Li kontounen. Li kontounen. Kounye a se grenn li met nan mouda l. Li kontounen. Li kontounen bay sa k te genyen kòm dispozitif. Epi li monte pa lòt wout la epi li rive Pèleren 5 wi. Lè Lagel Civil ap sòti anwo Tomasen, lè prezidan te rele l. Kòrèk. Se 2 nèg sa yo ki gentan rive sou lè lye. Lagel Civil. Lagel Civil sòti Tomasen. Kòrèk, kòrèk. Prezidan rele l, li gentan rive. Lè l pral rive sou nèg yo, nèg yo brake zam sou li. Trè byen. Lè sa l ap di nèg yo, se li k kòdonatè sekirite prezidansyèl. Trè byen. Vladimir Paraison li menm, nèg yo brake sou li tou. Li kontounen, oh, mè wi. Tande, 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 tande. Non, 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 ekoute, non, tann, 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 fòde pa gon bouyay. Fòde gon pa bouyay. Paske mwen, Louko ap mete, Se pou l montre. Paraison kanpe anfas, kòman rele? Vitelhomme. Vitelhomme, wi. An nou pran Paraison, apre sa, n a fè lòt nèg yo, pou nou pa, pou moun yo konprann egzakteman itilizasyon chèf de lapolis la fè de Paraison. De Paraison. De Paraison. Ok, kòrèk. De Paraison. Ok. Wi. Se sa m konprann de deba a. Konprann byen, madam, mesye. Lè di ke sou baz deklarasyon. Yon sòt danimasyon. Wi, met animasyon. Wi. Men bay son, bay imaj. Wi. Ok. Sou baz deklarasyon senatè Jean Joel, madam, mesye, se ke Vitelhomme vin jwe wòl la san ke li pa menm rann li kont. Li ka konnen. Non, tande, li pa menm rann li kont. Yo sèvi avè l. Paske ban m di w, pou Vitelhomme reyaji, fò se enterè l yo atake. Èske w la? Kòrèk. Kounye a, pou Vitelhomme kanpe pou l goumen a lapolis, fò vrèman se enterè l yo atake, wi. Ebyen, ki sa k pase? Yo kraze kay misye. Li gon gwo kay nan Tòsèl la, se li menm lapolis la kraze, wi. E se pandan y ap kraze kay la, Vitelhomme anraje, dechennen, misye rele tout bakòp kote te genyen, epi bwa mare, zam marye. Pandan prèske 6, 4 a 5 è de tan, madam, mesye. Wi, anpil, anpil. Epi tout lè sa operasyon ap fèt nan Pèleren 5. Gwo goumen. Ok, Vladimir Paraison ap goumen avèk Vitelhomme, epi nan Pèleren 5, y ap manje prezidan. Prezidan ap mouri. Wi. Bon, ban m yon segonn, ban m yon segonn. Gon refleksyon politik. Èske w konprann? Gon refleksyon politik. Se pa bagay amatè, non. Men fò w konprann. Se sa m di w, e pa bagay amatè. Fò w konprann. Pou mwen menm refleksyon an pi pouse, Louko. E si m konprann, lè w fin tande meeting bay Vitelhomme te fè a, ou di, kote l site non LPP a. Li sou tripotay lakay. Donk sa ta vle di ke, ban m konsidere ke Vitelhomme, lè sa a t ap goumen nan opozisyon. Nan kan opozisyon. Avèk opozisyon. Ban m yon segonn. Trè byen, trè byen, trè byen. Si Vitelhomme konsidere tèt li lè sa a, se la l te ye nan opozisyon, Li ka konnen tou prezidan an pral mouri menm sware a. Li te ka konnen. Li te ka konnen. Li te ka konnen. Konprann? Konprann? Li te ka konnen. M pa di, tande byen moun k ap tande yo, m pa di l konnen non. Mwen di piske l te nan opozisyon. Gon posibilite. Gon posibilite. Pou l te ka konnen. Daprè deklarasyon senatè John Joel. Kòrèk, kòrèk. Vitelhomme te gen dwa konnen. Mentnan, non sèlman li te gen dwa konnen, li te gen dwa tou enfòme pou l kenbe yon batay tou anfas lapolis. Kòrèk, trè byen. Koute. Mesye, se sa m di w maten. Koute, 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 koute. Paske nan kenbe batay la, gen son zam yo tou ki nan tòsèl la pou anpeche moun tande son zam ki pèleren. Trè byen. Konprann sa m ap di w la? Wi, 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 wi. E pa de kout zam non. Tande sa m ap di w. Tout nan maten. Ban m kon, depi misye. Alò, fòk mwen di w ke operasyon tòsèl la, se dan laprèmidi l kòmanse. Wi, men tout lannwit, tout lannwit. Alò, menm aprè, tout lannwit. Paske ki sa k genyen? Jiskaprezan, si m ap konprann demach ou a la, deba a, se pou moun, se pou fè santi lòm Jovenel te fè plis konfyans lan pa rezon. Li te okipe. Enben, li te bizi. PDG, responsab lapolis la, okipe l. Ki te nan tout afè l. Enben, li pran misye, li bay misye, li bay misye, li preokipe, li bay misye okipasyon menm. Li bay misye travay pou l fè, pou misye pa janm okouran de sa k ap pase Pèlen. Alò, e sa k fè klè, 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 klè. Nan demen, alò, klè, klè, klè. E li di ke Vitelòm. Ekoute, lè w nan pozisyon sa a. Èske la nou ka pale de misye kòm yon viktim? Non, li gen dwa, li gen dwa viktim, li ka vin viktim aprè. Aprè. E se paske li viktim ki fè l ka di li t ap travay pou nèg SDP yo. Pa anmède l paske gen koze li ka met deyò. Wi. Men fò n ta fè, fò n ta fè Vitelòm bay koze.